nan fò l asire avyon nan. Sa di li pa ka pran risk sa paske asirans p ap kouvri l. Konnen ki m fè nan de bò di Ariel pa fè w kòb sa. Bon on nèg m di w manman n pran nan bouzen kavayon. E pwoblèm nan pale l byen fè m pale wi. Ou pa tande m di w menm matant mwen di m mèt vekse Ariel. Menm pastè Loulou konnen m ka joure Ariel. Ariel la non non. Pou Ariel se no limit wi Ariel la ye. Ariel se no limit Ariel. Ou pa tande manman Ariel pran nan pye lejè nan kavayon. Ou genlè pa tande koze a. Manman Ariel ale kavayon nan koze legliz li. Li gwòs pou yon jeran lakou k t ap bay kote a sekirite. Manman Ariel se konsa l pran Ariel nan kondisyon sa l pran. Ariel se pitit se pitit de movèz vi. Ariel se pitit de movè fonksyonman. Se pitit sa yo Ariel ye. Ou tande sa m di w la? Wi. Ariel se pitit de movèz vi. Pitit de move zagiman. Se pitit sa yo Ariel ye Rifin Olivier k ap la. Oho! E pa de nèg ki kontan la k ap lage etwal non zanman m. Ariel genlè pa gen moun bò isi a menm non. E pa de nèg ki kontan k ap lage etwal. M ap salye Rifin Olivier k ap lage etwal anba live la. M ap salye Patrick Pierre k ap lage etwal anba live la. Klere live la lage etwal. Ariel se pitit movèz vi, pitit movèz kondisyon wi. Sandy matant mwen madan Morales di Fernando m pa vle w joure moun men se ta pou Ariel la w mèt joure l. Sandy ou konn matant mwen. Matant mwen di m mèt joure Ariel. Matant mwen di m kanta pou Ariel la m mèt ba li. Ba li nan gou Jezi. Eli Doris ou pa tande m di w menm monpè ban m koze pou Ariel. Kan m t ap fè konnen manman Ariel pran nan bouzen. Ou wè se monpè k pale m koze a nan ti rivyè. Ou pa tande koze monpè. Koze monpè pale m timoun bagay ki sot legliz. Se bagay ki sot legliz wi m ap di w la timoun. Se k legliz wi k pale m koze Ariel. Hein vòlè a chyen sal la. Sa pa janm sanble yon moun ki konn bwose dan. Ou wè Ariel la pa sanble yon moun ki konn bwose dan. Ann avanse timoun. An kounye a menm ou ta gen yon avyon ki vann 300 milyon dola. Ou pral pran yon pitit dezagreman pou mennen adann kounye a pou vin nan pwoblèm. Ou wè Ariel se yon pitit dezagreman. Li ye kot Sevil Bazley. Ou pa konn sa yo rele pitit dezagreman? Pitit ki gen madichon dèyè l. Ebyen mesye Ariel Henry zanman m. Il se trouve que blan an zanman m. Gon vye koli nan men l la. Ebyen Ariel Henry. Eh wi wi. Zanmi pa m. Wi wi. Eh Jeff Merceda. Zanmi pa m. Ariel Henry to. Ariel Henry son pwoblèm Ariel Henry a ye. Wi Ariel Henry a son vrè pwoblèm misye ye la kounye a. Konpayi avyon an. Fò l respekte asirans yo. Zanman m pa ye fò asirans asire w lè w vin nan yon zòn. Pase avyon yo vann ekstrèmeman chè. E pa bliye kounye a Ayiti se sa yo yon fly risk. Sa di yo di w y ap tire sou èpòt la, yo di w gen tire sou èpòt la. Associated Press lè l bay atik yo, ou ka petèt pa konn sa. Tout medya entènasyonal yo, yo tou reprann li otomatikman. Si w tape nouvèl m sot ba w sou Associated Press la sou Google kounye a la, w ap wè ABC reprann, w ap wè Fox reprann, w ap wè tout lòt medya yo reprann, yo tou lage l jan Associated Press pale la. Se pi gwo ajans de près ki genyen, li gen deal avèk medya sa yo pou yo tou lage atik ke yo bezwen yo, yo tou lage l jan l te lage yo. Ou tande sa m di w la? Sa vle di pa sou Associated Press m sot li la non. Se sou ABC News m sot li depèch Associated Press la. Èske ou tande Billy Jean k ap lage etwal anba live la? Ebyen se nan sikonstans sa. Donk enfòmasyon an piblik. Donk pa gen jou, w ap gen avyon ki vann 300 milyon dola. Kounye a ou pral riske avyon la pou Ariel. E kounye a tou pou ateri nan yon èpòt, fò èpòt la gon bagay yo rele le tour de contrôle. Tour de contrôle la se li menm ki pou ba w otorizasyon pou avyon ateri. Tour de contrôle la fèmen, dèlko a pa menm pase, pa menm gen limyè. Pa gen limyè, tour de contrôle la fèmen. Pa gen anplwaye k ap travay pou OFNAC ki la, pa gen moun ki la, tour de contrôle la fèmen. Sa vle di avyon pa ka ateri zanman m san tour de contrôle la, amwenske se yon avyon militè li ye, n ap pale la de avyon sivil. Avyon sivil gen règ ki etabli pou yo. Sa se premye pati a. Men gen yon lòt pati ou petèt pa konnen nan koze avyon an. Lè yon avyon anlè, avyon k anlè a reprezante yon danje pou avyon an pou tèt pa l pou kòmanse. Se pa yon avyon k ka menm grafiyen. M pa bezwen pale pou bal non, se pa yon avyon k ka grafiyen. E sa k fè, lè gen yon nèg ki te di m Ariel atè deja a, mwen di monchè sa ka rive ke l gentan atè. Men m ap poze kesyon poukisa l chwazi vin leswa. Paske si l ap vin leswa, se yon senngòm anlè l ye. Ou t ap gentan wè Ariel la se yon pitit movèz kondisyon, ou wè se moun ki gen ve nan bouda l. Pase leswa zanman m nenpòt ti grafiya avyon pran, pa bliye Ayiti pa gen ponpye non timoun. Pa gen ponpye an Ayiti, pa gen anyen an Ayiti, nenpòt ti grafiya avyon pran la zanman m danje pou Brezil wi. Alò kòm Ariel pou kont pa l se pitit madichon l ye, li t ap moute pou kont pa l. M pa kwè ti mennaj mwen, ansyen mennaj mwen t ap moute avyon sa. Ansyen mennaj mwen, tu te connais. M pa kwè w t ap moute avyon sa non avèk Ariel. Ou t ap di Ariel ou mèt ale w ap fè yon ti tan Miami. Ou gen moun w ap vin wè Miami, ou gen nèg Miami tou. Wi. Wi, wi, e pa vre? M ap byen pale. Dabens! Salye Dabens sou track sa. Wi, m ap salye Dabens sou track sa. Dabens papa, Dabens se konsa Dabens. Dabens ou konnen m pa konn koze a Dabens. M konn tout koze ki gen nan vil la wi Dabens. Eben wi. Eben Ayiti deplwaye donk lame l. Wi, wi, alò lame a ou konnen ti rès sa k rete a timoun. Paske lè w di lame an Ayiti, fò moun yo pa, moun lòt bò konn lè w di lame yo konn se lame vre. Loufton nou yo, nou deplwaye kèk grenn ladan yo ki al rejwenn lapolis pou gade kòman yo ka repouse gang ki ap chèche pran kontwòl èpòt la. Enben, Miami Herald di nou aswè a la, gen yon gwoup gang ame ki ap tante pran èpòt Toussaint Louverture a Pòtoprens, kote yo lanse atak kowòdone kont etablisman sa. Enben wi. Ban m redi l byen timoun. Wi wi. Ban m redi l byen pou nou tande. Ban m redi l byen pou nou tande to. Se pa Ariel Henry ki anlè k ap vini. Wi wi. Se pa Ariel Henry ki anlè k ap vini. Non, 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 non. Se gang yo ki atè k ap tire sou èpòt la avèk polis ki anndan èpòt la k ap tire sou yo. Ban m redi l byen. Se pa Ariel Henry ki atè k ap vini, ki anlè oubyen sa li a kote li a k ap vini. Se gang yo yo menm ki yo menm ap presize zanman m. Yo bezen, yo bezen pran èpòt la. Alò gang yo k ap fè yon atak kowòdone. Alò pa bliye non. Gang yo, nan pawòl èpòt la, yo gen 2 avantaj taktik ki jwe pou yo. Gang yo, teknikman san yo pa bezwen fè okenn mouvman de twoup, yo ansèkle èpòt la deja. Gon nèg ki di m sa w di m la, ou poko janm pase nan èpòt la? Enben èpòt la m konn pase ladann men odela de sa m t ap travay anfas èpòt la, m t ap travay nan pak endistriyèl ou a k rele Sonapi. Èpòt la gon pati nan do l la ki bay sou kote w wè sat la sou antre bò Site Solèy la. Èpòt la gon pati ki bay nan bò kote w wè 3 me a. Gon lòt pati li menm ki bay pa dèyè a, ki se toujou yon tèritwa gang. Sa di gang yo, mizapa ti bout dcpj a e ti bout kote komisarya ye a, yo te gentan ansèkle èpòt la natirèlman deja. M pa konn si nou konn sa deja. Paske anpil anpil moun pa konn sa, gang yo, natirèlman, yo ansèkle èpòt la deja. M pa konn si nou tande, ban m redi l ankò. Se natirèlman ke gang yo, yo ansèkle èpòt la deja. Sa di yo te gentan prezan nan zòn èpòt la. Sa di yo p ap fè zanman m yon pakèt gwo efò. Alò fò m di nou Air Transat, pou moun ki nan Air Transat yo, Air Transat anile vòl li sou èpòt la. Pwoblèm tansyon yo, sa k gen pwoblèm sik yo, moun cheve yo ap kase, sa k gen pwoblèm somèy, moun ki gen tach sou po, Beauty and Brain solisyon an. Woy! Men koze a, ou menm k ap soufri ak yon maladi sik, ou gen yon tansyon k ap sakaje w, ebyen kounye a w jwenn solisyon an. Ou menm tou ki vle retire tach sou po w, ki vle pèdi pwa, nou gen solisyon pou ou tou ak bon jan remèd natirèl. Rele nou sou nimewo sa pou ka fè kòmand pwodwi pa w la, 9 73 951 88 17. Epi ou ka tcheke nou sou YouTube, Miss Flor, kote w ap jwenn tout bon enfòmasyon sou pwodwi natirèl nou yo. Ou ka tcheke nou sou sit pa nou, Fanm Sèvo ak Bote. Pa bliye text mwen sou WhatsApp timoun pou nou ka pran te detox lan, te moman an, te k ap fè hit lan, te nou renmen anpil lan, te nou achte anpil lan. Pa bliye se pa te detox sèlman nou gen, nou gen te pou tansyon, te pou sik, si w gen pwoblèm dòmi, si w gen pwoblèm libido, nou gen te pou thyroid, nou gen anpil, anpil, anpil te fèy kowosòl, nou gen chè kowosòl lan tou. Epi nou gen poud ji, text mwen sou WhatsApp, telefòn nan se 973 951 8817, 973 951 8817. Pou ka jwenn tout detay yo sou te nou gen, tankou te pou arthritis, pou kolestewòl, pou libido, si w se yon fanm ki frèt oubyen yon gason ki bezwen remontan. Nou genyen te pou capsaicin, pou touye selil kanserez yo. Nou gen te pou kidney, thyroid, moun ki gen pwoblèm nan zye yo. Telefòn nan se 973 951 8817. Lè w text mwen, m ap ba w tout detay sou pwodui nou yo, sou fèy moringa, sou lwil maskreti, nou gen kit pou grandi cheve w lan. Pwodui yo anpil, text mwen, telefòn nan ankò se 973 951 8817, 973 951 8817.